Hello hello moun mwen yo, m espere ke nou anfòm. Jodi a m fè ti videyo sa a pou m montre nou kijan m ap byen pase, jan m ap byen viv. Men pandan m ap di nou m ap byen viv la mezanmi, m ap di nou sa, viv an Frans se pa yon bagay ki fasil non. Si m di w sa m ap andire an Frans, si m di nou sa m ap pran an Frans, premyèman, fredi nan kò nou, bon pandan m ap pale avè w la, la e anba dra m te ye. Fredi nan kò nou, fransè yo rasis, y ap fè nou mal pase, yo fè istwa lontan, ou konprann, n ap mal pase men kanmenm n ap fè kòb, kòb ap fèt, n ap byen pase, n ap byen vire an Frans la, ou konprann, sa vle di lè w ap viv nan yon peyi, nan yon peyi ki evolye, se yon lòt bagay, ou konprann sa m di w lan, sa vle di ou menm ayisyen, ou wè w poko pati, ou pa bezwen al nan djab, ou pa bezwen al touye tèt ou pou pati men, yon lè w ap pati wi. Mwen k pati jounen jodi a, m an Frans, m ap byen viv, m ap byen pase kounya. E pa yon bagay ki fèt fasil, m t ap mal pase menm jan avè w. Sa vle di menm si w wè figi w di, w ap mal pase kounya, yon jou w ap bon, yon jou w ap bon. Men yon lè m pa t bon tou. Ou wè sa m di w lan? Men matant mwen la, m ap viv anpil matant mwen, wè, n ap byen pase. Matant, matant, vin pale a moun yo, vin salye moun yo, vin eksplike moun yo kòman n ap viv. Ou ka vini. Ah, sa w fè la? Ah, m ap fè yon ti videyo la. Videyo? A kiyès w ap pale la? E pa apèl non. E pa apèl, se yon live, sa rele live. Ah, live! Wi. Ah, ok. Ou konprann sa vle di m ap pale a moun. Pil moun ap wè la. Oh, anpil moun ap gade m la. Hello, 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 mes amours. Ou konprann nou ka pale moun yo, di yo kòman n ap byen pase, kòman n ap byen viv. Ou konprann? Ok, ok, ok. Ou konprann? Kòman nou ye, kòman nou ye? Bon, nou menm pa bò isit Sendomeng, nou pa pli mal. Sèl sa k ap ban nou pwoblèm isit Sendomeng, se imigrasyon an k ap ban nou pwoblèm. An Frans m di yo m ye, ou ta di w ap pale de bagay Sendomeng. Se an Frans.